Ki pwofesyon ki bay plis lajan? Ki metye m ta aprann pou m ta fè anpil lajan? Sa se youn nan kesyon anpil moun konn poze. Epi tou, gen moun ki chwazi yon pwofesyon oubyen yon metye, se pa paske li renmen metye sa avèk tout kè l vre non, se pa paske l renmen l. Men li jis pran metye sa oubyen l al aprann sa l ap aprann nan, se paske li ta renmen fè plis lajan. Ok, n kite sa, nan videyo jodi a m pral pale avèk nou de top 7 pwofesyon ki plis bay kòb isit o Brezil. 7 pwofesyon ke yo plis byen peye isit o Brezil. Setyèm pwofesyon ki plis bay kòb la, li rele marketing. Yon bon maketè ki konn sa l ap fè, li kapab fè dè mirak. Li ka pran yon pwodui oubyen yon sèvis ki pa t gen valè oubyen moun potko tande pale de li, epi li mete li an valè, li fè pwomosyon pou li, epi moun tonbe achte, epi lajan ap fèt. Lè sa, si w se yon maketè ki apèn ap kòmanse nan domèn sa, w ap gen chans pou w touche sèlman 1500 reais pa mwa. Si se yon maketè pou yon ti antrepriz isit o Brezil, w ap touche antre 20 000 a 30 000 reais pa mwa. Si w se yon maketè pou yon grann antrepriz, w ap touche antre 22 000 a 45 000 reais pa mwa. Sizyèm pwofesyon ki plis bay kòb isit o Brezil, li se militaris. M kapab di militè. Yon moun ki apèn ap kòmanse nan domèn sa, w ap touche 1500 reais pa mwa. Men si w kite nivo sa, ou moute nan lòt nivo, tankou nivo Geral de Exército, w ap touche 12 763 reais pa mwa. Si w kite nivo sa ankò, w ale nan nivo kote ou ka manevre cha de gè, w ap touche 13 294 reais pa mwa. Senkyèm pwofesyon ki plis byen peye isit o Brezil, li rele investimentos. Yon moun ki etidye bagay sa e ki ap kòmanse, ki se yon analiz, yon moun k ap analize envestisman, w ap touche 2500 reais pa mwa. Men avèk letan, avèk eksperyans ke ou genyen, w ap rive avèk 18 000 reais pa mwa. Katriyèm pwofesyon ki plis byen peye isit o Brezil, li rele TI. TI ki siyifi Tecnologia da Informação. Yon moun ki sèlman fè yon teknik nan TI, w ap touche 1483 reais pa mwa. Men si ou se yon pwofesyonèl k ap travay pou yon bank, w ap touche 4800 a 10 775 reais pa mwa. Si ou se yon direktè de teknik de operasyon nan yon mèkad, w ap touche 50 000 reais pa mwa. Twazyèm pwofesyon ki plis bay kòb isit o Brezil, li rele advogado. Advogado ki se avoka, yon bon avoka li pa gen pri. Paske yon bon avoka ka plede pou ou, bon m di konsa, si ou ta prale nan prizon, yo te di ou pral gen 5 an prizon, yon avoka ka plede pou ou pou yo redwi pèn ou, oubyen li ka plede pou ou jis pou ou pa ale nan prizon menm. Oubyen si ou gen yon antrepriz ki pral fè fayit oubyen yo pral fèmen pòt li pou yon bagay ke ou te fè oubyen pou yon montan ou dwe peye, avoka sa li ka plede pou ou epi li fè tout bagay byen pase. Ebyen yon bon avoka li pa gen pri. Yon avoka ki apèn ap inisye nan domèn nan, l ap touche sèlman 2000 reais pa mwa. Men, si se yon avoka ki gentan gen anpil eksperyans deja nan sa l ap fè a, l ap touche 3000 a 4700 reais pa mwa. Men si w se yon avoka k ap travay oubyen ki angaje pou yon antrepriz menm, w ap touche 18 000 reais pa mwa. Dezyèm pwofesyon ki plis byen peye isit o Brezil, li rele enjenyero. Yon moun ki se yon enjenyè, lè w apèn ap kòmanse, w ap touche 4000 reais pa mwa. Men si w se yon enjenyè ki nan branch chimi avèk elektrisite, w ap touche 7000 reais pa mwa. Men si w se yon direktè de operasyon nan yon endistri, w ap touche antre 20,000 a 40,000 reais pa mwa. Premye pwofesyon ki plis bay kòb isit o Brezil, li rele médico. Nan pati medsin nan. Lè w apèn ap kòmanse nan pati sa, ou touche antre 3267 reais a 6000. E si w se yon direktè nan domèn sa, w ap touche 50,000 reais pa mwa. Top 7 pwofesyon ki plis byen peye isit o Brezil.